Tande. Enfòmasyon yo la. Nou menm k ap fè medya nan peyi Chili. Mwen anpil nan nou sèlman pran tan nou lè gen yon bagay ki pase Meksik, lè gen yon bagay ki pase Chili, fè kè moun yo kase. Men poukisa tou nou menm, nou pa fè yo konn dwa yo? Li pa enpòtan? Poukisa nou pa fè yo konn dwa yo? Poukisa sèlman, sèl sa ki enterese nou, se di, se m fè gwo gòj, e di, e PDI, sèl bagay te sesi se lòt bò. Men ni, sa a se yon enfòmasyon kote ke Kou Siprèm nan peyi Chili retwouve iregilarite nan 2 vòl depòtasyon ki te fèt nan peyi Chili. Yo la men kòman w fè w pa ka jwenn yo nan menm? Chèche yo! Ou konn sa k fè yo gen iregilarite ladan l? Paske tout moun ki te rantre Chili de manyè ilegal yo, yo gen 180 jou. 180 jou a kòmanse depi 20 avril, si m pa twonpe m. Ok? Depi 20 avril li kòmanse. Ebyen, èske 180 jou a rive? 180 jou a, li pa t abil, se te inabil. Ebyen kounye a, jou ferye yo avèk jou dimanch, jou samdi dimanch yo, yo pa ladan l. L ap fini 24 novanm la. Ebyen, moun sa yo te voye ale yo, ebyen se de moun ki te antre de manyè ilegal nan peyi Chili, 4 Venezyelyen, nan vòl ki te fèt 4 jiyè avèk 15 oktòb la. Pa bliye vòl ki te fèt 4, 15 oktòb la, nou menm, anpil nan nou, ki gen medya, nou t ap ouvè gòj nou. Chili voye moun ale, men li pa enpòtan tou pou n di moun nan men ki dwa l genyen. Mesye, resezi nou non. Sa l ye la a? Ki dezòd n ap fè la a? Nou la sèlman pou n fè kè moun yo kase. Men nou pa la tou pou n enfòme yo, pou n di yo men ki dwa yo genyen. Anpil nan nou k nan Santiago, gon konvenyo ke majistra Santiago a siyen ansanm avèk direksyon enstitisyon nasyonal dwa moun. Nou pa pale de sa a? Sa k koz? Alò se sa ki genyen sansasyon an ke nou menm nou la sèlman n ap pibliye. Kisa nou vle fè? Medya oubyen nou vle jis pale pou fè moun wè nou? Mesye resezi nou. Si nou pa ka fè medya, mesye, bay vag. Enfòme moun yo. Eseye enfòme jèn yo yon lòt fason non. Nou la pou nou pale, al nan èpòt la, al filme. Se sa a sèlman nou la pou nou fè? Hein? Sa sèlman nou la pou nou fè? E se sèlman sa a nou ka fè? Pa gen lòt posiblite ankò? Men, enfòmasyon sa a, se Kou Siprèm toujou ki bay Departamento de Extranjería 60 jou pou l soti yon rekonesans sou kesyon kondisyon refijye nan peyi Chili yo. E pa bliye m di nou, soti 2010 pou rive 2020, genyen 17 982 moun ki fè demann azil oubyen demann refij nan peyi Chili. Nan 17 782 a, genyen sèlman 682 ki reponn. E lè ke Extranjería li menm li wè Kou Siprèm fè soti nòt sa pou l di yo resezi yo sou kesyon ebyen refijye nan peyi Chili, ebyen ou konn kisa yo menm yo fè, ebyen yo menm tou yo kouri soti yon nòt pou yo di kisa, pou yo di te gen fay nan sistèm yo a. Men m pa wè nou pale de sa. M swiv nou! Mesye resezi nou. Bay moun yo bon enfòmasyon tou. Nou la pou n ap pale de bagay Meksik, fè diskisyon bagay ki pa enpòtan. Mesye, ann ede popilasyon an avanse non. Ann eklere antèn yo. M ka konprann, l'ouvrier travaille au goût du maître. Paske nou menm anpil nan nou n ap travay pou fè piblisite pou moun. Paske se sa k fè kounye a jodi a anpil Tele 13 sot fè yon repòtaj la pou vann anpil Ayisyen k ap retounen Chili. Men jodi a pa bliye anpil nan nou ebyen lè Big Master te fè ebyen vòl li a anpil nan nou te al. tann figi nou, tann bouch nou, al lonje dyòl nou men longè, ebyen, moutre ke nou se jounalis, anba sa, nan èpòt la pou n di ke, men yon pil Ayisyen la, ki te kite Chili, yo pa t siyen, ebyen, y ap antre Chili ankò. Wi, anpil ladan yo gen rezidans, men anpil ladan yo tou pa gen rezidans. Anpil ladan yo te ka rantre, men nou menm tou, nou vann bagay la. Kisa w te ka fè? Ou te ka pran Ayisyen sa a, w al sou yon plas, w al lakay li, w al mande l kijan l te viv eksperyans sa. Mwen menm m tou k ap pale ansanm avè w la, m plen Ayisyen ki antre, ki deja envite m pou m al fè entèvyou ansanm avè yo, pou yo pale, pou yo di men kijan yo te viv eksperyans lan. Bon, etan done ke nou menm Hola Migrante, Ann Pale Atis, nou gen yon jenerasyon k ap swiv nou, nou pa ka ba yo nenpòt bagay, nou pa ka ba yo konsome nenpòt bagay. Men m mande nou, mesye, an nou resezi nou. M konnen moun k ap fè l la, li piti anpil. Pa egzanp, m pral fè yon pèsonalite, padon si m fè l, pa egzanp, Mathieu Jude, Randevou 5 7. Li moutre w bagay la klè. Se si n pa ka fè medya, pa fè medya. M kite l la pou nou, m p ap di anyen ankò. M espere ke nou resezi nou mesye, paske mwen menm, m swiv bagay yo byen, m swiv nou tout, m wè n ap fè live pou sansasyon. Peye wobo, epi fè live pou sansasyon. Pa gen pwoblèm ansanm avèk nou mesye, men tou senpleman, enfòme popilasyon an pi byen. Gon pakèt bagay k ap soti. Fè yo konnen dwa ke yo genyen. Pi gwo pwoblèm mwen, anpil nan nou nan estasyon santral, gon konvenyo ki soti, gon anpil nan nou ki nan Santiago. Ebyen majistra Santiago a siyen yon konvenyo ansanm avèk INDH ki se Instituto Nacional de Derechos Humanos. Nou youn nan nou pa janm di anyen. Byen petèt yo nou pa t envite nou, nou pa konnen tou. Mesye, pran men nou tande. Babay.